Mezanmi, kòman nou ye, kòman nou ye? Tout moun k ap sipòte pwojè a, nou renmen nou anpil. Tout aktè, aktris yo voye salye nou. Mezanmi, yon ti patisipasyon n ap mande. Nou pa mande kòb, paske m pa konn ki bò y ap swiv nou. Ou mèt te fè nou kado 20 dola, li pa ka itil nou. Sa n ap mande ki pi gwo sakrifis, lè pwojè yo tonbe, fè kòmantè, ou mèt di sa k bon an n ap tande w. Ok, ou ka pot konsèy pou nou tout, sa w wè k bon, sa w wè k pa bon. Sèl sa w fè pou nou, ede nou pataje pwojè yo. Tou desann anba videyo a, kote w wè k wouj la, fè l parèt nwa pandan de bò. M ta bliye di nou sa, sou tout rezo yo, Facebook, Bèl Anfans Tube, TikTok, Bèl Anfans Tube, Instagram, Bèl Anfans Tube, m pa bezwen di nou pou YouTube, se menm Tube la. Se sa m di nou an. Epi mezanmi, pataje pwojè yo pou nou avèk yon lòt zanmi w, pa chita gade l ou menm sèl. Fè l mache, se sèl sa w ka fè pou nou, e sèl sa nou mande w. Sèl sa nou mande, nou pa mande w fè nou kado yon kamera, nou pa mande w fè nou kado yon lens, nou pa mande pou fè nou kado mikwo, nou pa mande pou fè nou kado yon pwojektè limyè, men nou just mande pataje epizòd yo pou nou, se sèl fason w ka ede nou. Ou wè la, li fè inè di maten n ap fè montaj. M di m pa ka pa salye nou, m pa ka pa remèsye nou pou sa nou fè, pou sa n ap kontinye fè yo. Pandan w pral viv epizòd sa a, pataje l avè zanmi w, pa chita gade l ou sèl. Nou gen pi bèl pwojè k ap vini toujou. Bèl panse. Tout aktè, aktris yo voye salye nou. Mezanmi pa neglije fè sa. Men, an menm tan, m konnen w se yon nèg ki renmen fanm anpil. Non! Renmen fanm non! Pase, patwon an li menm, nan travay li, se a travay li li an ka fè wi. Si w konnen w al dè fanm anndan, li mete w deyò. M pa ka fè anyen pou ou non. Non, dè fanm non. Mwen m di w sa toujou, pase si te afè fanm, ou pa bezwen met espwa non, ke l ap pran w. Men senpleman, kòm Bondye konn pale nan kè tout moun, m pa konn kisa l a di pou ou. Men, kòm si jan w esplike m nan la, m pral eseye jwenn avèk enspektè a, m ap tann apèl enspektè a, epi si l ne fo, si li nan biwo a pou m pase tou pou m konnen, m ap pase nan biwo a, pase. Yon gwo bagay la. Men, m gen kèk aktivite m ap mennen nan moman an, ou konnen ke bagay sa yo, lè w pa al travay, gen w antre sote, w ap fè bagay sa yo, ou konnen bagay yo. Ou di yon gwo bagay la tou wi. Sa k pase? Paske ou di konsa si se pou afè fanm li p ap pran m. Wi, se pou afè fanm. Men non, li pa t afè fanm. Li pa t afè fanm paske. M konnen ou se yon nèg ki renmen fanm anpil. Non! Paske. Fò l ap pale m de ou menm, de madanm ou te genyen an, de ti fanm ou te genyen an, w ap imilye l. E ankò, m al jwenn avè w, m ap pale w de sa, ou kouri dèyè l. Non. Nou menm fini, nou pa t ka fin pale nan lè. Enben oke. Veye kò w papa. Black, afè pa m, kòm ou di m ap sòti, men sa konnen w fè mwen, menm si sa chache wè mèt travay, paske mèt travay la mwen, li pa sanble yon nèg ki tèlman bagay, enspektè a plis sanble li ka gon dan si. Wè sa m di w lan? Men mèt travay lan, li sanble li ka yon bon moun. Eseye jwenn avè yo pou mwen pale avè yo, epi w a tounen di m sa k pase, si se pou m tcheke w lakay ou a pou m tcheke w, w a tounen di m, monchè, fè fason pou mwen, tout fason nèt pou wè kòman w te ka ede m avè sa. Ya, m panse ke m ap gade pou mwen. M ap gade pou mwen. E, m pral moute la mwen. Si m jwenn Lanbè, pou m tou pale avè Lanbè tou pou m di l kòman l fè derespektan sa a, e ki fè ke. Non, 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 non. Si misye rive sou mwen ankò, m ap bliye si m te ba l travay, m ap bliye si e zanmi w l te ye, m ap pase l wi. W ap gen dwa, w ap gen dwa, monchè. Te m gade mwen, si m jwenn Lanbè, e pou m esplike sa. Men tou wè, mèt travay lan, mèt travay lan. M pa konn si l gentan vwayaje, si l poko vwayaje. Kenbe misye kout pou mwen, eseye pale avè l pou wè. Men kwa misye gen pou l vwayaje, m pa konnen tou. Enben fè sa pi posib pou patnè w. M ap desann kot Lanbè pou m pale a Lanbè, jere tout bagay pou patnè w. Monchè, e, m la, m renmen chèche voye a wi. E, Ti Chou k ap pale. Monchè, e, voye m anlè wi. Pa bliye patnè w non. Fè tout bagay, paske konnen m pa t dè fanm. Si m te dè fanm, li te ka di yon bagay. Epi ou konnen tou, m te gentan fè jèn jan m. Enben oke. Enben oke. Jere sa pou patnè w wi. Fè tout bagay mache pou mwen. Enben oke. Men franchman la, men bèl afè sa. Alo cheri. Fanm an te kenbe m nan pale la. Li fout fè m fache wi. Ok, ann chanje tèm, ki bò w ye la? Anba? Enben ok, m pral kraze avè w. Dakò bebe. Fè a tou fè m fache pi. Kyèt, epi m pale afè fanm nan de misye, li gintan etone. Non, jan m wè misye etone a, gon bagay. Non, gon bagay, m ap rive sou yo, m ka konnen kòman sa ap ye. An menm tan, m tou fè yon vire, kyèt. Pa bagay mwen ye jodi a la, m poko manje non. Ah ou te fè Ken konfyans pou se konsèy sa lap ban mwen antanke bon zanmi m ah. Fò m jwenn a My Love franchman. Paske My Love te di gon bagay pou li di m, li pa janm di m anyen ankò m pral esplike l sa. Jan m ap pale de Keyoul la mezanmi, hey, se pou konsèy sa l ap ban m pou m kite avèk mennaj mwen. M pa gen pwoblèm avè l, m pa gen pwoblèm avè l. M pa gen pyès pwoblèm avè l paske li pa ka ban m pye konsèy sa, m pran bon zanmi m, epi e konsèy sa l ap ban mwen. Antouka m pral kot My Love. M pral kot My Love pou mwen, pou m esplike l, pou m wè sa l ap di m. E ankò tou, li te gon bagay pou l di m, li pa di m anyen. Apèn l nonmen non de Keyou, m wè l sezi. Genlè li genlè panse e Keyou sa m wè l m pa konnen. Men, m pral esplike. Mwen la, pitit, ou konnen. Oh! Nayou, sa k pase w baz? Sista, sa w genyen cheri? Sista, wi. Sa k ap pase w? Baby, sa w genyen? Pale avè m. Sa w genyen? Wè se bèl anfans k ap fè l soufri konsa. Sista, sa w genyen cheri? Di mwen. Pale avè m, mi amor, pale avè m. Pale avè m, pale avè m, sa w genyen? Ah non, m pa renmen wè w konsa non, pale avè m, sa w genyen? Di m sa w genyen non. Pale avè m cheri. Si w pa pale avè m, kisa m ap konnen w genyen? Ok. Kanpe tann ou pale avè m. M bezwen konn sa w genyen. Sa k pase? Bèl anfans k ap fè w soufri konsa? Ok, ban m di w. Ou konnen, e ou menm avèk Keyou ki pi bon zanmi m? Keyou ankò? Wi. Sa k pase menm di m non? M sot jwenn avè l kounya la ou konnen e li menm ki konn ap ban m konsèy pou m kapab e m konn ap pale avè l pou l al pale a bèl anfans pou mwen. Kounya la m al kote l kounya la epi li di m konsa o pou m kite ansanm avèk bèl anfans. Oh. Waw! Sa Black di la mesye? Mesye, Black la renmen m tout bon. Mesye, Black la renmen m vre. Black renmen m pase lanbè. Bon sa lanbè fè la tou mesye? E pa lan, e pa Black di m lanbè al kanal ak wòch. Lanbè a pa gen nan rekonesan non mesye. Men, te m ki ta fè lanbè a dèyè. M gen pwoblèm. M gen pwoblèm. M deja ap bay fanm manti mesye. Men m deja ap di fanm yo m gen byen. Kote mwen m gen pwoblèm si e pou Black m ta tounen nan travay la. Men men Black di m konsa. Eyy si se pou afè fanm m ka m deyò nèt. M di wi m deja wè sa menm. E menm deja fè anpil fanm kwè nan mwen, di m ap byen viv. Kyèt mesye. Kyèt. M gen gwo pwoblèm, gwo pwoblèm. Ti pyè, ti pyè, wouhou, pa di ti te wè m. Oh, lanbè, lanbè, lanbè! Ey! Pardon, pardon. A mouche ap fè la, katè solèy so sa, e ou konn nan lari ou menm ou nan lari. Vini, vini, prese, prese, prese m pale w. Kote w al la menm? Ap pase, ap pase, ap chante frè. Konsa apèn mete m anba a la. Kiyès? Apèn yon moto mete m anba a la. M pran ti bout wout sa a pi. Sa k gen la? Pou pou monte sou moto. Ah monchè, kounye a la ou bay ti bagay ap pran bòdèl. Yes, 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 yes. Ey, te m di w yon pawòl sa. Monchè, m bezwen w papa. Enben, ann M bezwen w anpil, m bezwen w anpil. Monchè, m gen pwoblèm wi. Pwoblèm kisa? Avantyè bro. Lè nou sot nan travay la. M te di w m bezwen w. Granmoun. Gon despektan k fèt nan biwo a baz. Ou wè ti dam m te di w m pral pale avè l avantyè a? Sa k bay? Sa k gen bèl mouda. M kwè pandan m andedan avè manzè. N ap pale yon ti konvèsasyon konsa. Espektak kenbe m m manzè k ap fè lanmou. Ah! Gade wen. Kòman fè? Enspektè a tou di m konsa, pa ga fè travay ankò, li voye nou ale, li poko menm konn si afè travay la ap kontinye. A di w te kanpe sou jèn jan la. Di ke m nan bè menn, gon jan pou e san li te yon bagay konprann mwen menn, fò w pa ka konprann mwen menn, pa kanpe sou blag monchè. Li kounya la epi li di pou m kite ansanm avèl. Kòman pou kite l la? Wi, e sa l di m, mwen genlè m ap kite avè l paske ou konnen li fè m pase twòp mizè. Li fè m pase twòp mizè, l ap imilye m, li pa janm rele m, menm wè l pa janm al wè m. Genlè sa ke ou di m nan, m ap pran konsèy li paske bon zanmi m li ye, wè nan afè pran konsèy sa nan men nenpòt moun nan, m pa dakò ansanm avè w non. Non, men zanmi m li ye. E zanmi m li ye. Wi, e zanmi m li ye. Èske w rekonèt li ase byen? Wi, pou m rekonèt li byen lontan, ou konnen. E bon zanmi m li ye, m rekonèt li. Ok, bon m di w. Avan w sonje m te di m te gen yon bagay pou m te di w, pa vre? Ebyen mwen menm avèk sè m nan, nou ta pral rankontre yon zanmi l. Ebyen zanmi sa li menm li rele Keyou. Men sa yo t ap di baz. M gon zanmi m ti pitit li rele Nayou. Men, ban m di w, li gon mennaj, li rele Bèl Afans. Kounya la menm Bèl Afans menm, n ap travay menm kote. Men, mwen m pa konnen, genlè Nayou Li a Bèl Afans pou lajan. Petèt, m swiv sa, m sou pran nan men sa. Oh, m ap pran nan men, m ap pran nan men. M di w, ah, li gentan vin koze avè m, monchè. Ou konn kiyès ki mwen an, papa. Kounya, ban m di w, kounya, misye ap maltrete manzè. Manzè la fè chen nan pye, fè chen nan pye, li menm li dèyè m, l ap koze avè m, pitit. M poko di l anyen non. Men misye gen kòb. Oh, pou li gen kòb, depi sou jan nèg la abiye a monchè, fò wè l gen kòb monchè. Bon epi tou Ou ka wè l abiye byen fre epi l pa gen kòb wi men. Non, Nayou ap fè chen nan pye m tou. Oh! Wi, se konsa. Sa w di m la? Non, li kapab e pa Keyou zanmi m nan. Li kapab, ou konnen gen plizyè Keyou. Li kapab e pa zanmi m nan. Wè la, gen de opsyon la. Ki opsyon yo ye? Premyeman, m pral kot sè m nan la, lakay la, pou m ka ba l gwo presyon pou l kapab fè m pale avèk tifi sa, zanmi l lan, pou m konn plis detay toujou. Dezyèmman, fòk ou montre m Keyou sa, paske m bezwen rekonèt li. Pou m wè byen, pou m Ou pase m nan tenten baz. Ou pase m nan tenten men, m pa ka de fanm. Ou wè kounya la? M sot jwenn a Black la. Black di l ap jere sa pou mwen men Black di m yon bagay. Mwen te gentan peze mouda yo nan pran la. M pa fè, m pa konn fè kou rate non. Ou te gentan peze mouda yo? Ah! Mwen nan ben nan peze mouda, veye mouda madanm mwen. Ki madanm? A di gentan madanm ou la? Veye mouda, Pa di yo fout ou deyò nan travay la. Alò mwen te kanpe nan pòt la ou te vini pa la. Monchè Black di m konsa l ap chache yon jan mwen pou l jere sa pou mwen. Men! M deja deyò nan travay la. Pase Black di m konsa, depi se enspektè a k voye m pou yon bagay, pou yon fòmilè m mal ranpli, pou yon jou m pa ale, l ap jere sa. Men si sa fè fanm, m p ap ka andedan ankò. La m tou gitan santi ke afè biwo sa a, m deja pa ladann ankò. E tou, si m deyò, w deyò tou. Kòman fè? Anben konplo Black. Bon, men, avanse mwen avèk ti lemanay nan mouda l. Bon, mwen sèl kwa m pa t pote pou li, m te fout kloure sou li. Men, oke, m te gen sa m te di w. E pa Black di m konsa, Lanbè, ou gon san engra, Lanbè. Lanbè, Lanbè, ou gon san engra, fò w kite l, Lanbè. E, ou, kounye a la, ou gentan twouve w twò gran nèg, w ap fè jèn jan. Lanbè, ou gon san engra, fò w kite l. Pase m pral di w, m pral di w rezon poukwa. Si Black ki fè nou fè nan travay, ou pa ka tounen yon pèsekisyon, yon pèsekite Black bro. Gon jan non Lanbè. E pa sa menn. Bon Black di mwen ala pil wòch sou. Kòman ti zafè a rele? Lanbè te m di w Lanbè. Non, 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 non. Black ti lè mank te pull up sou misye. Men ou pa, men ou konnen. Fason m wè yo gentan rive sou mwen, yo konnen m konn fè chabon an. Bon se pa Black ki di yo m konn fè chabon. E pa vre monchè, Black pa t ap fè sa monchè. Black pa t ap fè sa menn. Black pa t ap fè sa. Ey, Lanbè, m gen pwoblèm wi baz. M te deja pa t sou anyen. E sa fè m di w si w deyò m deyò a, si m deyò w deyò a, rezon poukwa yo te revoke. Lè m sot deyò a, m di w m bezwen m pale a. E sa m te gen m di w frè m. Sa di yo ta di y ap revoke m tou? Mèt travay la tou di konsa, li revoke, enspektè a revoke tout moun pou yon renyon. Kounya la, m konnen ke yo p ap pa rele Black di Black sa. M ap tann lè yo rele Black pou mwen kisa yo ka di Black pou mwen si yo ka fè yon chans pou nou. Pa di m ti fèzè a te gentan di m ka fout a elimine a kout wòch wi. Kiyès? Pa di m ti fèzè a te gentan di m peze mouda l andan. Non, manzè pa di sa. Manzè pa di sa. Men te Lanbè m di w sa, l ap peze mouda, veye mouda madanm mwen. Kòm Lanbè, m wè l kòmanse fè yon lè men ann tou vire ansanm, m a desann anba men Lanbè, m gen pwoblèm. Solèy la fout cho nan mouda nèg la. Lanbè, m gen pwoblèm anpil Lanbè. Sa se toujou yon vye pwoblèm. Ah, Lanbè m gen pwoblèm anpil. Pou m wè byen si se moun sa m konnen an ok, si se moun sa m tande ap pale de li yo nan paske m bezwen konn moun sa, m bezwen konn Ebyen ok, m ap jere sa, m ap jere sa paske pou m wè si e Keyou paske ou konnen e bon zanmi m li p ap fè sa, ou konprann. E bon zanmi m li ye, ou konprann. M ap jere sa, m ap ba w randevou kilè pou m rankontre avè l ok. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ebyen ok, m pral ale paske ou konnen m pral lakay. Ebyen ann ale non. Pou m ka al pran nimewo manman l la pou m ka pale avè l. Ann ale non, tou separe anlè a, ann ale. Ebyen ann ale non. di si w te. Bonswa, bonswa cheri a, kòman w ye, w anfòm? Di m nan sa k vin Pa di si w te wè m. M fè yon ti soti la, m fè yon ti mache deyò a, m wè l gen yon ti wè jan vin kanpe la, dakò? M pa tande w menm non cheri. A ki moun w ap pale la limen la? M ap pale yon moun, poukisa kesyon sa? A pale ak mwen non frè mwen. M fini wi, di m sa k rive m. Konnen, move lavi k ap fin a nèg. Tèt chaje lanbè, ou poko fè prèv ou lanmou m te gen pou ou a toujou, pitit. Ou si w renmen m vre? Oh wi cheri, ou konnen m renmen w. Ou gen twòp nèg. Lè fini tou, kè m, e ti kè m piti, kè m gran kon grenn pitimi. Oh kòman sa cheri? Ou konnen m renmen w vre. Ou kwè sa? Wi cheri, ou konnen. Sof, ebyen, ebyen, depi jodi a m ba w kè m. Se vre cheri? Ou kwè sa? Oh, si m pa t kwè m pa t ap di w. Oh, waw, men ok, wi. Oh. Avan tout bagay, gen de seri de mo, bèl mo fò m ba ou yo. 1, ou pèdi, paske se ou k ap premye pèdi vijinite. Kòman sa? Si w pèdi vijinite m, fò w asèpte pou w al kote frè m nan. Ou ta twonpe m, asèpte pou w al kote frè m nan. Tèt chaje. Sof ke m pa ladan. Sof ke m pa ladan. Apre sa, ban m, apre sa m ale. Sa l ap di konsa? Wi, apre sa m ale. Alanbè, vini cheri. A kondisyon m vini. Men, respekte tout prè sa yo m ba w la. E vre cheri, wi, m respekte tout sa m di w, men tout sa m di w fò w respekte yo tou. M konnen pou m respekte tout sa w di m. Men a kondisyon ou menm w ap respekte tout sa yo m di w la tou. Ok, m prè pou m fè sa pou w cheri, paske mwen menm m pa vle relasyon pa w ye. Ou kwè sa vre? Wi.